Èske w te konnen pou w viv lontan ou dwe netwaye fwa w yon fwa pa ane? Detoksike fwa w se yonn nan ak lanmou e yonn nan ak ki pi entèlijan ke w ka fè pou kò w. Ebyen zanmi m, pou konprann pi byen, nou pral eksplike w ki wòl fwa w jwe nan sante w. Fwa w se yonn nan pi gwo ògàn ke kò a posede e se yonn nan pi enpòtan ògàn nan aparèy dijestif ou. Fwa w filtre san w e retire tout sa ki ka koz ou malad. Fwa w pwodui yon likid ki rele bil. Se bil sa a ki ede manje ke w manje yo dijere. Fwa w stoke enèji ak nitriman pou òganizm ou. Ebyen, lè grès, alkòl, toksin, mikwòb akapare fwa a, li vin gen gran difikilte pou l efektye travay li. Ebyen, alkòl, dwòg, medikaman ka vin fè w gen siwoz ki pral agrave ka w. Ebyen Smog, kijan m ap fè konnen kilè pou m etwaye fwa m? Ebyen Smog pral eksplike w, si w ta wè w gen 3 nan maladi ke nou pral site la yo souvan e san rezon, ebyen fwa w merite netwaye. Ou gen dyare fasil, grip, asid, pye w ap anfle, pipi w ak twalèt ou chanje koulè, li vin yon koulè ki pi fonse, ou toujou gon kolik, ou gen yon doulè lestomak, ou santi kò w ap grate w san rezon, w ap pèdi apeti, ou wè po w ap jon, spesyalman je w ap jon, ou kòmanse gen move zalèn, oubyen w santi bouch ou ap dous, ebyen, si w ta wè w gen 3 nan maladi ke n ap site la yo san rezon, ou merite netwaye fwa w. Zanmi m, anvan menm n ale pli lwen, n ap envite w like, pataje, kòmante, paske lè w fè sa, sa fè m anpil plezi. Ebyen, Nèg Mawon pral eksplike w yon remèd detòks rapid ke w ka fè sèlman nan 5 minit avèk sèlman 3 engredyan natirèl. W ap bezwen 3 sitwon, 5 branch seleri, yon ti pake pèsi. Ou wè jan sa fasil pou pwoteje sante w, ou pral fè remèd sa 3 jou sèlman, aprè sa w la pou lòt ane. Pou fè remèd sa, w ap koupe 3 sitwon epi w ap prije yo byen prije. Pran ji a e pran 5 branch seleri, koupe yo byen koupe. Pran ti pake pèsi w la, triye tout ti branch yo, ti fèy yo, san w pa pran branch yo. Mete tout engredyan sa yo ansanm nan yon blenndè, blende yo byen blende. Li pral ba w yon likid ki près anpil. Melanje l ak demi lit dlo, ebyen zanmi m, remèd mirak ou a gentan prè. Sere remèd sa nan frijidè, w ap bwè sèlman 2 vè pa jou, 2 vè sèlman pa jou, pandan 3 jou. Pandan 3 jou, yon vè le maten ajen avan w manje e yon lòt vè aswè anvan w al kouche. Aprè sa w ap tounen la pou vin di m mèsi lè w wè kantite mirak ki efektye nan lavi w. Se la m ap kite w mes chers amis, pa bliye w te sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV e nèg k ap pale a se SMOG Smog, SMOG Baby. Like pataje paske lè w fè sa, sa fè m anpil plezi. E ke Bondye beni men tout moun ki pral fè remèd sa nan non Jezi pitit li ki gen tout pouvwa.